Bonjou oubyen bonswa tout moun, tou depann de ki lè e ki kote w ap gade videyo sila. Men pi gwo pwen k ap domine aktyalite mizikal lan, finalman, Chinwa resi fin degiste rès repa King nan, asavwa ke rès pwojè Long Vi a, ensi ke EP tan atandi sila ke Wendyy te pwomèt il y a quelque tan, men malerezman pou tout rezon ke nou konnen yo ki pat arive sòti. Lòt enfòmasyon, jan Kadilak ak Bedjine te afiche sou kont Instagram ak Facebook respektif yo, ebyen pou yon twazyèm fwa, gran piblik la jwenn okazyon pou apresye yon lòt kolaborasyon de 2 jèn sila yo ki titre Engra. Engra. Mèsi dèske w ap rete jiska lafen pou gade videyo sila pou devlopman enfòmasyon sa yo. Rete konekte, n ap tounen nan yon bat je. Medam, madmwazèl e mesye, nou retounen aprè poz la. Mèsi dèske nou konnen ou toujou la ansanm avèk nou nan dewoulman videyo sila. Finalman, seri pwojè Long Vi a ta sanse rive nan bout li. Yon seri ki te kòmanse depi 3 me 2021 avèk Long Vi, ki se te entwodiksyon epi tit pwojè a, an pasan pa 3 mas avèk Si l pa nou, li pa bon, e finalman, jodi 3 me a, se Lento an kolaborasyon avèk Durkheim ki gentan vizyone plis pase 500 mil fwa nan moman nou te gade l la, ki pral bay 3 mizik videoklipe youn dèyè lòt sou pwojè sila, ki dikou mete yon bout jan ke Wendyy te di tout fanatik fòk yo toujou swiv ti tablo sila pou anchènman pwojè a. Ebyen, madam, mesye, tout chinwa yo gen epe yo nan 2 pla men yo di 3 me 2021 an. Yon EP ki konpoze de 6 mizik, si n ta vle site yo an òd. E track 1 an se Long Vi, dezyèm track la se Sa w panse, twazyèm nan se Bruce Lee, epi katriyèm nan se Lento, senkyèm nan se Si l pa non li pa bon, epi sizyèm e dènye track la se yon outro. Ok, Wendyy te gentan anonse ak tout fanatik li yo, yo p ap jwenn plis ke 3 videyo nan sezon 1 an. Mentenan, li rete pou nou tann lòt sezon an k ap vini byento sou demann chinwa yo, k ap gen menm kantite mizik lan, men a la sèl diferans, sè ke dezyèm sezon an l ap gen plis videyo klip sou li. Mentenan, mwen ta renmen li kòmantè, èske videyo Lento a gou nan dyòl? Antouka, m ap vrèman kontan pou ke mwen li kòmantè anba videyo sila. Mwen anvi konnen kisa ou panse an jeneral de mixtape Long Vi a. Ok. Lòt enfòmasyon nou pote pou ou jodi a, yon lòt fwa ankò, Bedjine ak Kadilak deside mete tèt yo ansanm pou yon twazyèm fwa pou yo pote pou gran piblik la yon mizik ki gen pou tit Engra. Aprè Fo Pwomès, Pou ki n te marye, ebyen dènye an dat la se Engra. Depi lè ke 2 jèn talan sa yo te ofri tèt yo an dyo pou te delivre premye mizik yo ak tout videyo ki titre Fo Pwomès ki te soti an jiyè 2019, anpil fanatik te deja wè nan Bedjine yon talan konfime pa rapò ak dousè vwa li, byenke li potko vrèman koni nan sektè mizikal lan, men li te kòmanse fòje plas li pami atis fanm k ap gen pou vin pote yon lòt koulè nan sektè mizikal lan. Byenke se nètman diferan bò kote Kadilak, piske li te deja pase de prezantasyon via kèk mizik a siksè li te deja genyen tankou Pa Gad Ale m an 2016 epi Papa Ede m ki pa t yon lèd mizik non plis. Ok, malgre tout detay sa yo, nou pa t vrèman konnen kisa egzakteman ki te lakoz ke fanatik bon mizik potko janm ka jwenn chans pou te degiste yon lòt kolaborasyon de 2 star sa yo. Antouka. Epitou m pa kwè se yon kesyon ki te vrèman fè, ki te vrèman antre nan kad yon deba. Ebyen, finalman, yo te fè plis pase 12 mwa pou yo te vin soti mega hit sila ki gen pou tit Pou ki n te marye. Jiskaprezan, depi mizik sa lage yon kote, timoun, granmoun, jèn, p ap rete san ke yo pa chante pou pi piti yon fraz nan mizik sila. Yon mizik selon sa Kadilak te eksplike alepòk, se yon sijè ki te vrèman tyen li a kè pa rapò ak anpil patenè ki neglije madanm yo pa rapò ak fason yo konpòte yo nan fwaye aprè le maryaj. Fòk nou raple gras ak mizik sa a osi, Kadilak ak Bedjine te bat yon rekò kote ke yo te sèl atis ayisyen ke yo te plis gade sou YouTube an lespas de kèlke semèn. Èske rekò sa a toujou de miz? Je ne sais pas. Piske nou konnen Si l pa nou, li pa bon an te fè plis pase 1 milyon vi sur YouTube en l'espace d'une journée. Antouka, m panse mizik Engra sa ta sanble anonse yon bagay eksepsyonèl, menm jan mizik Pou ki n te marye a te fè an menm, e menm plis. E lè ke n konsidere kèlke tan aprè difizyon premyè lan, li deja vizyone plis pase 200 mil fwa sou YouTube nan moman nou te gade l lan, ok. Yon mizik ki tradui de yon jèn koup ki konnen anpil moman difisil, men malgre sa, yo chak komèt pwòp erè pa yo nan objektif pou yo retire youn lòt nan sitiyasyon difisil yo twouve yo. Pa egzanp, yo voye Bridjine retounen pou kòb lekòl, men Kadilak an bon brasè, li pran ti taksi li, li pran lari a, l al brase pou l kapab rantre ansanm avèk Kichòy. Ebyen, chans pou Kadilak, men malerezman, ki gen dwa malchans pou Bedjine jan l reyaji, li rankontre yon dyaspora ki apresye l e ki chwazi jere anpil ti bagay e ke nou ka wè atravè videyo a, gen anpil bagay ki te kòmanse chanje nan fwaye a bò kote pa Kadilak tou. Nou wè chanjman, men Bedjine estomake lè l tonbe sou kèk mesaj kou kote ke menm dyaspora sa Kadilak kwaze a, kote ke l ap di l li te fè yon seri de bagay pou li, èske li resevwa yo? M panse sa pa t vrèman fè Bedjine byen kote ke li t ap pran kèlke foto pou Kadilak, li te tou stop afè pran foto a, ok. Bedjine ankò, menm si li trè kritik anvè Kadilak, ki komèt pwòp gaf pa l, ok. E, men ankò yon fwa, e, se pou yon bòn koz, piske se te pou l te libere Kadilak ki te nan prizon, misye pa menm pase devan jij, piske Bedjine te bay yon ti many, jan ke l di l lan. Bedjine te avwe sa a Kadilak, ebyen Kadilak fè l jis raple l sa, e nan moman l ap vrèman e di yon seri pwopo m panse ki pa t vrèman plè a Kadilak, ok. Finalman, yo chak yo revandike de sa ki pa fè yo byen. Antouka, dè de kote, m panse le mal est infini. Mèsi tout moun, mwen espere videyo sila te fè w plezi. Avan nou ale, n ap di w sèl fason pou w ankouraje travay k ap fèt la, se abòne ak chanèl sila, ba nou yon jèm, fè ti pous lan vin ble, kite yon kòmantè pou nou, di nou kisa ou panse de Wendyy, kisa w panse de EP an, kisa ou panse de mizik sa Kadilak avèk Bedjine fenk soti jodi an e ki titre Engra. Sur ce, nou ba w randevou nan yon lòt videyo.